Cheri. Baby. Kòman ou ye? Anfòm, e ou? Anfòm wi bebe. Kòman w pase jounen an? Odebi m pa t anfòm non, men kounye a m santi m ok. Ou manje cheri? Mhm. Oh, figi a fre kè. Ah baby, ou konn depi m renmen w, depi bò kote m. Amou, m gon sipriz pou ou wi. Ki sipriz? Kisa w panse? M gen 5 an depi ke nou renmen. Tout rèv mwen, yon jou fò m te kapab wè m devni yon sèl chè ansanm avè w. Mwen deside epouze w. Epouze m? Wi. Serye baby? Wi kè. Sa w panse? Waw. M panse se yon bòn ide paske ou konnen m renmen w. Ah, pa plis ke mwen cheri. Ah, m kontan papi. Kè. Dakò. M aksepte pou m. M santi kè m kontan dèske w ban m chans pou m epouze w. Mwen tou papi. Ou se pi bèl fanm ki egziste nan mond lan. Je t'aime. Je t'aime aussi chéri. M kontan wè w cheri. Mwen tou. B, ou konnen m pa vle rete la twòp. M ap rive kot nèg yo anba a, m pral tcheke yo, epi pita m ap tcheke w. Ok, m ap rele w nan telefòn. Kite telefòn ou disponib, ok? Wi baby. Dakò? Dakò. I love you. Love you too. Dakò cheri. A pita. Bye. Bye. Pridan. Nou menm tou cheri. Je t'adore. Moi aussi cœur. Bye. Kounya men Ronidji mande m maryaj. Kèt, sa m pral fè la menm? M cho wi. Kòman m pral fè jere sa? E lòt nèg mwen yo, sa m pral fè avè yo? Kèt, m pa konn sa m pral fè la non. M cho, m cho, m cho, m cho, de pye m nan yon sèl soulye. Kòman m pral fè jere sa Jezi? Pwoblèm. Kyèt mesye! Gade lè l gentan ye mesye m pa ko wè nèg yo, sak pase menm? Hey! Jodi a la m poze m nan baz la pou kont mwen la wi. Woy, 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 woy! Sak genyen menm? Frè, sak genyen? Depi maten nou kite m nan baz la la mesye, sak pase menm? Yo, sa konn rive frè. M vin la bonè, m pase, m pa wè nou, yo pandan m chita la, m wè yon legim patnè k ap pase la frè. Kyèt menn, yo, kijan w fè ye konsa menn? Ou pa kite afè bagay ki rele fanm nan menm. Ou pa ka viv san fanm menn. Ban m foto l pandan w ap pale a. Kyèt, yo, non, ou gen bagay, ou gen bagay. Kyèt, ou toujou gen bèl timoun, yo. Depi avanyè menn, m pa wè nèg la non menn. Sa k pase menm? Misye li menm, li pa janm p ap damou avèk fanm li menn. M pa konprann misye menm non. Yo, ou konn misye renmen ti madanm li anpil, frè. Monchè, li renmen tout. Ebyen, se menm jan tou baz. Pou jan m renmen madanm mwen an la baz, pa gen moun ki ka fè m kite l non. Men pa bliye frè, men m nan kou m pran patnè. Nou poko pran nan kou an, ta pran konsa, e tchelele! Tchelele! Ou pran nou levan! Ye! Paske nou poko pran ladan, wi. Enben, poze tout bagay ap rezoud, ou konprann sa m di w nan. Gade, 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 sa k gen la? Ade se kon Sa k gen la? Yo, mwen poze menm. Sa k regle mesye? Ah, ti fanm sa n ap koule la, ba, ou konprann sa m di w nan, on bon ti bagay. M ap mete w deyò, e pa gwòg li ye non, men m ap mete w deyò, Fanta, ou konprann sa m di w nan. Bon ti bagay. Men gade, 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 bwè. Bwè, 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 bwè. Met bon pou fi a, met bon pou fi a. Yo, sa k pase menm? M al ba nou l frè. Yo, mesye, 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 m gen news pou nou, mesye. Sa k pase? Yo, ou konnen, m gen 5 an depi m renmen a madanm mwen menn. Alèz, m konn sa menm. Yo, kounye a m deside poze manzè, papa. Sa w gen la? Misye fou. Nan moman la, nan tan sa. Sa gen, madanm mwen, m renmen l menn. M renmen l frè, m renmen l, m damou l frè. Ou pral marye? Gad kijan. Wi menn, m pral marye. Yo! Shit! M pa bliye, m pa t konn mèt vès non papa, ou pral fè m mèt vès kounya. Ah mesye, mesye, e pa se patnè m nou ye, m vin chache yon mesye, e patnè m nou ye, m vin envite nou. Kiyès k ap parenn nan? Oh, nou deja konnen l ap sòti nan nou menm mesye. Oh, sa gen la? Oh, oh. Alèz, alèz. Alèz, alèz. Enben ok papa, kòm ou renmen madanm ou frè m, degaje w menn, si toutfwa ou gen tout tan sa avèk fi an, 5 an menn, e pa 5 jou. But m panse ke. wout ou fè a li bon menn. Men yon sèl bagay, kòm ou konn fi an, m panse ke l pa fè w pa pitye paske pou jan m wè nou ansanm bagay sa yo. Yo alèz wi frè, yo alèz. Yo, frè, m tèlman renmen fi sa. Ou pa bezwen pale. M pa twò voye m al lòt bò a. Yo, misye vin la menn, vin lakay mwen avan yè menn. M manke goumen a misye menn. Sa k pase? Bon, misye ap vin gad madanm mwen an. Yo, bay, atansyon tande papa. Talè, talè frè, ban m di w. Si moun nan fon ti manje, ou pa ka felisite moun nan. Alèz! Madanm patnè m frè. Alèz! Alèz! Mesye Marriott pral la! Yo, mesye, jan m di nou an, mesye. Mesye, jan m di w, ou konnen. Mesye, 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 mesye. Sa k pase? Se toujou dèyè fanm menn. Gade, gade, yo, Peter. Yo, Bernardo. Bernardo. Ebyen, ok. Sa va. Bon, non pa m se Bernardo. E ou menm? Bertina. Bertina, non pa m se. Ah wi? Papi pa la, manmi pa la? Non, yo pa la. Ok. Bon, jan m ap gade a, kòmsi m wè w yon ti jan prese tou. Donk, m p ap tèlman ka fin kenbe w non. M pa vrèman prese non. Ou te gen yon bagay pou di m? Bon, m panse m ka plis di w nan telefòn, nou ka plis pale. Ok. Nimewo a? 46 84 04 73. Ki non m mete? Bertina. Bon, m te ka mete piti madanm mwen tou. Se pa grav. Ok, dakò. Wi, bon. Bertina, m ap rele w lè m rive. Dakò, m kontan wè w. Dakò, m ap. Se genlè bon, papa. Oh. Ah, ou bon sou li. Gade, pa fè sa tande mesye. Sa bon, wi. Gade, ban m bon kout bagay pou nou. Tchè, bèlè, tchè. Tchè. Klè. Yo, mesye, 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 mesye. Mesye. M p ap tèlman rete non. M pral jwenn madanm mwen, paske gen madanm mwen k ap ret tann mwen, gen afè bagay mwen pral planifye. M p ap kapab rete non, se bon m ale. Ok. Jan w di l lan menn, nou te mèt ale. Al bay madanm ou love la. Alezi. Alezi, frè. N ap nou baz, cheri. Ebyen, pa gen cho non, baz. Yes. Yo, frè. Yo. Demwazèl la rete anba. Li di m rele Bertina pou li. Yo, ou wè jan l rèd? Alèz, manzè bèl, yon bèl timoun. Ah, monchè. Men ou menm, ou renmen fanm menn. Kèt, yo. Nan sa w renmen, e ladan l w ap mouri baz. Y ap ranje yon fanm pou ou. Yo, èske w pa wè fanm nan bèl? Li bèl timoun. Anben, sa w ap fè m la? Yo, pandan se tan w ap di sa menn, depi maten m pa tande madanm mwen non menn. Kèt. Fanm nan pa rele m menm. E fi a t pou rele w, ou pa ba nou tèks, anyen? M pa gen anyen sou telefòn mwen menn. Ou konnen menn, lari bloke menn. Moun pa gen kòb menn, moun pa gen kòb. Ou wè nan moman la, m tèlman pa fè tèt mwen konfyans. M te ka ba w yon ti minit pou rele li, men lè m kouche sou do, gon lòt, m ka fè yon lòt bagay nimewo a. Enben ok, w ap rive lakay ou menm. Yo, a, m ap vire menn. Enben, m pwopoze la, m ap gade sa k ap fèt apre sa. M ap gade sa m ka fè frè. Enben ok. Ye frè. Enben seve frè. Ye. Bon, pa gen depi maten m pa tande bebe a. Ban m fè yon rele. Alo? Alo? Oh, bebe, kijan w ye la? Oh, m trè byen wi cheri. Depi maten m ap tann apèl ou wi. Oh, m ap eseye rele w depi yè swa m pa ka jwenn ou. M bay vag. Telefòn mwen te dichaj. Kijan w ye menm? Ou anfòm? M anfòm wi bebe, sof ke w manke m anpil. Sot pale a ti madanm mwen la, m santi m trè rilaks la. Sèl li menm m ap ret tann la, m ap fè yon ti mizik. M ka ret tann madanm mwen menm. Oh! Kijan w ye cheri? Ah, ou manke m a ou anpil wi cheri. Kote m cheri? Oh, ok. Depi w lage m menn, poukisa w lage m a ou konsa cheri? Ah, ou raz bebe menn. Pou jan m ap ret tann ou, yè swa m pa ka dòmi non menn. Ah cheri, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Telefòn mwen te dichaj, tout sa m fè pou m mete l nan chaj, li pa vle pran non. Ok, m la kounya. M tèlman santi m raz menn, kijan w ye menm? M la cheri. Ou te byen dòmi? Pa vrèman non, konn lè m pa tande w m p ap byen dòmi. Kèt, kounya la wè, m p ap ba w manti, kè m tèlman ap bat fò la, depi madanm ou bò kote w, ou p ap pa konnen menm. Enben oke manmi, sa n ap fè, nou pral lakay nou? Wi bebe. Enben oke, paske m gen lontan m pa wè madanm mwen. M pral pase yon ti moman cheri. Enben oke. Pipirip! Bonswa madam! Oh, sa ki menm? Kounya n ap pale de ou la. Kounya n fèk ap pale de ou. Yo konn pa wè w menm. Sa ki menm? Sa ti konsa sou mwen la. Gad jan manzè bèl, gad jan gwo mezanmi. Pitit, m te janm mèg sou moun. Non, m pa di sa, mwen vin pi gwo. Gade mari sou kè w. Pitit lajwa, pitit. Lajwa, pwoblèm an menm tan. Oh, sa w gen la menm? Sa w gen la menm? Rohidji mande m maryaj. Pale, sa w di a? Mwen di w, Ronidji mande m maryaj. Serye? Timoun m cho. Nèg la mande m maryaj, m pa ka di nèg la non. Talè m al di non, l ap di se bon bagay. M oblije di l wi a, men. Talè, talè, poze, poze. Sa w fè Bernardo? Pitit, pa pale, pa pale, pitit. Depi avè. Ou wè lè nou di m, nou wè m gra, m sezi paske depi avè m ap domine. Depi avè m ap domine. Kòman ou pa pa Jerry? Ti patnè sa k te ret anlè a wi. Ah, Remy pitit, Remy, Jerry. Remy, gon Remy, ah, m bliye. Talè, sa w fè avè yo? Sa w fè avè yo menm? Sa w fè avè yo menm? M poko konnen, depi m nan sèl soulye m poko konn sa m ap fè la. M cho timoun. Nou ta bon konseye zanmi nou m ye. Non, konsèy m ta ba ou la cheri. Si m te ou m mawon wi. Mawon? Mezanmi, maryaj sa ap kraze wi. Menm si w wè m Bernardo kont pou l kraze maryaj ou a sèlman. Non, Bernardo a bon ti bagay, li bay bon sèvis, m pa ka lage l non. Vwala. Ke w pa marye, m t ap mare mwen menm. Men sa w fè menm. Menm si w wè m pale w pa t konn vle tande. Men timoun, kòman mwen fè, pandan m ap di sa, menm si w wè m gen lòt moun, m gon ti santiman pou Ronny G wi. Oh! Tèt chaje. Men ou toujou renmen yo, ou menm toujou gen santiman pou yo. Se ke chak bay sèvis diferan. Se w ap marye epi. Ou wè Bernardo a pitit. Bon bagay. Men Ronny G m gen anpil tan avè l, m renmen l. Timoun m'en sa m fè. M'en sa m fè medam. M cho. Ou cho vre wi. Men sa w fè? Kisa w fè? Kisa w deside? Renonse, konsa menm. Hey! Tèt chaje. Renonse a poko nan karyè a la kounya timoun. Oh, renonse. M ap panse sou sa. M ta fè yon fason m di Ronny non, jan m wè misye renmen m nan la, li pral panse mal de mwen. Epi pitit, nou te pa ka lage Bernardo timoun. Te tèlman kontan wè w. Pa ka lage l. On ti machin m ta pral fè la. W a pa kontan. Bon, ann ale non medam, gen lontan m pa. Di m non Liline, sa w regle menm? Si w konnen l ap gade. Kòman bebe a ye? Li anfòm wi. Bertina wè e gwo Bertina ap gwo tou li menm. Pitit, gad gwosè bouda l nan lari a. Pwoblèm l ap bay. Pitit. Wi, nan lavi sou kè, mwen menm yon pwoblèm m ye la timoun. Ti tèt nèg la cheri, fidèl avè l cheri. E vre? Tèlman renmen nèg la, m pa ka nan vi bagay wa Jerry, wa Ou fidèl? Ou fidèl mami? Fidèl avè l mwen menm. Ou fidèl? Non cheri, m pa ka nan gade, wè si w te fidèl menm sa fè m pa t ap nan tout pwoblèm sa. Men kounya pa menm ka konn ak kiyès ou marye ou pa. Ban m di w. Ban m di w, se pa fidelite a k pwoblèm. E pa vle w pa ta vle fidèl non. Men gen de ti grenn k ap pase devan je w. Tankou Bernardo sa w ap di k ap plede ba w sèvis maten, midi, swa, ou pa ka kite l pou al marye. Men pitit, fò w fè yon desizyon. Si m pa kache di nou m renmen Rony G anpil. Men m pa ka kite Bernardo ale. Remy renmen m. Remy renmen m. Pa enkyete w de Remy. Fò w fè vi w, fò w fè vi w. Ou pa ka fè tout vi w nan. A di w pral marye epi w ap non Bernardo, w ap non Remy, w ap non Junior, w ap non Jerry men non cheri. Se pa anyen serye a pitit. Ah m vin kote nou e kritike n ap kritike m. Enben, se pa kesyon de kritike w cheri, se zanmi nou m sipoze ba w konsèy pou tande nou. Pa ka nan chen w nan chat, w ap Bernardo, w ap Jerry, w pral marye, oh non. Fè vi w cheri. Just give up sou lòt yo ki ba w yon bagay. Nou pa konn kiyès ki Jan Bernardo fè l la. Just fè yo konsa, so w gen ta mari w. Silans. Jan Bernardo fè l la, Rony G pa fè l konsa. E m renmen jan Bernardo fè l la. Sa n ap di m la? Wi cheri. Marye a tou lè senk. Antouka cheri, desizyon an se nan men w li ye. Fò w deside, fò w fè vi w, ou pa fè tout vi w avèk yon pakèt moun. Fò w bat pou gen yon moun nan men w ki pou ou. Sa avè m cheri. Marye m gen pitit mwen. Ata lòt semèn nan la m pral fè tifi an. De tout fason medam, m poko gen laj pou sa. Ah bon? E mouri m pral mouri la fen timoun prèske rive. Al ye la, m pral rete. Plimen plimen w cheri. Ebyen nou kite w wi. M pa di nou pa plimen non. Bye. Kèt misye. Ey, m la ap plede rele manzè. Manzè la, l ap blo m. Manzè pa vle di m anyen, sa pase. Bon, gèlè pandan manzè ap pase la. Yo, kèt ti nèg yo te nan baz la, m t ap rele nèg yo, m esplike nèg yo bagay sa, min. Manzè la ap plede blo m, e yè, manzè di l ap tcheke m. M gentan achte pwa, bwè bikoul, fè makak, fi a pa janm vini. Ok, m ap swiv li mwen. M kontinye ekri l la, m kontinye ekri l, mwen afè pa l l ap pale la. Yo, sa k pase? Yo, m pa konprann, m pa konprann, sa k pase menm? Gad yon foli frè jennonm nan, sa k pase? E sa k fè ti legim yo ap zòzò sou nou konsa, e? E laj nou, e laj nou frè, e laj nou. Yo, sa k genyen, ann chita non. Monchè, yo, pou bagay desizyon frè a menn, èske w wè l bon menm? Bagay maryaj la? Wi menn. Monchè, yo, bon, pami desizyon misye, ou pa konprann non, men ou pa konn ki antant misye gen a fi a. Konn sa k pase? Ou pa konn ki antant misye gen ansanm avèk madanm li menn. Sa e desizyon nèg la fè. Paske jan m wè bagay yo ap dewoule la menn, m pa vle pou misye al pran echèk lan fanm nan pi devan menn, paske w konnen fanm tou pandan se ton a fanm nan baz, li ap toujou ba w bèl rega wi menn. Monchè, e menm jan yèswa menn m kouche menn, yo, m fè yon ti remak sou sa, e pou byen di w. M ap reflechi menn pou jan kèt, men nèg la nan kay li a madanm li. Ou konprann sa m vle di w? Men yo ka marye menn, yo ka marye. M pa wè ki pwoblèm nan sa, men sa pral depan de fi a misye, ki amitye yo. Kounya la ou menm, kilè w ap fè sa la ou menm? M konnen w ti flannè yo. Kilè w ap marye ou menm? Frè, ou wè maryaj, ou wè bagay maryaj sa w ap di la? Ou wè, menm pou blag, ou wè de sa yo, m ta mete yo la, ou wè la m mete yo. Sa vle di manman m te gentan ban mwen yo la, li mouri. Ay m pa nan bagay sa frè, mwen menm. Ebyen pou m byen di w sa menn, Jògens ap nèk fin fè pa l la, m dèyè Jògens menn, paske m twò renmen madanm mwen. Fò m marye a madanm mwen menn. Men mesye, men m ap gen vès pou m la, m al nan tout, e m ap parenn tout. Ebyen ok baz, yo, sa k pase, m pa fè anyen la non menn, nou pa fè anyen, nou pral lakay la, nou pral bwè yon ti gwòg menn. Yo, li p ap chalè non. Jan nou vle la, lè tèt. Ah, ti bikoul, ou gen ti nan, ou gen kat kanpe a ti bagay. M konnen sa pou ta mande, w ap zanzan, w ap zanzan medam yo. Yo, gen tout. Wè fi a, m p ap ba w manti. Wè ti bagay ou te ban m avan yè a, li bon katrèdtan cheri. Bra! Bra! Bra!